M ap viv yon bagay la, m wè m merite fè yon videyo pou m make l. Men mouch sa yo k antre nan kay sa. Pandan m ap di nou sa, nou wè salte sa yo, se pa lòt salte non, sa se soude m t ap soude pwoteksyon, sa se salte fè yo ye. M t ap soude pwoteksyon pou bagay la, m t ap netwaye yo, epi yo tonbe la, yo sal. Epi anvan videyo a fini, m ap pran, m pral montre nou pwoteksyon an, pou nou ka wè sa m ap di nou an. Li poko netwaye, nou wè ba yo gaye la, yo poko ranje. Men, sa m vle fè nou wè a, m vle fè videyo a pou nou konprann. Mouch se yon bèt ki vivan. Lè m di vivan, k aktif, moun pa ka touche yo fasil. Paske li gen yon vitès ki pi rapid ke pa lòm. E sa k fè menm si w konn gen bagay nan men w pou touye yo, li difisil pou touye yo, tèlman yo reyaji anvan w. Men yo antre nan vit sa la, y ap fè kòve, yo panse yo ka sòti, yo pa ka sòti, y ap goumen ansanm avè l. Yo epwize tout enèji yo, menm kapasite natirèl yo genyen yo vin pèdi. Kounye a gade pou wè. Men, pa janm menm ka touche l, tou dousman. Yon bèt ki si vivan. M vle w konprann. Yon bèt ki si vivan. Men menm ap touche l. Si m vle touye l, nenpòt ti bebe ka touye l. Kounye a si m vle tou, m ka pran nan men m, men ni wè. M pran nan men m, m mete deyò. M vle nou wè. M pran nan men m kòm m pa vle touye l, m mete l deyò. Wè l vole l ale? Ebyen, sa m vle fè nou wè nan sans sa, gen de kote w ye, gen pozisyon w ye, w ap fè kòve. Si w pa rann ou kont pou fè kòve, pou ranje bagay yo. Men pwoteksyon m t ap di nou an. Ou wè pwoteksyon an nan bò sa, m gentan mete pwoteksyon sa, lòt pwoteksyon an m pral mete l, paske isi a m te di nou sa, m fè tout travay, m soude tou. M fè bon pwoteksyon. M pral montre nou nan pòt la. Men, tout sa e travay m fè. M fè tout nan peyi moun yo, m pa konn sa m ye. M montre nou gade a. Wè l nan fenèt la la. Wè l nan pòt la la. Byen. Gen de kote w ye, sa m vle di w. Gen de kote w ye, je w pa ouvè, w ap redi, w ap fè anpil efò. Ou panse w ap byen pase. Epoutan san w pa rann ou kont, w ap gaspiye menm pwòp aptitid Bondye mete anndan w. Bagay ki pou pèmèt ou avanse. Menm pwòp li menm w ap gaspiye. Paske w tonbe yon move kote, e w ap redi, w ap goumen yon bagay ki san sans, ou tèlman goumen a bagay ki san sans lan, ki vin fè ou vin sou. Ou pèdi tout abilite ou te genyen ki tou natirèl lakay ou. Men lòt fenèt m gentan mete a. Nan lòt chanm nan, wè l. Travay sa yo m fè isi a la. Fè tout travay. Wè, chanm yo te gaye paske m t ap soude. Chanm sa tou e paske m poko fin mete l ki fè w wè l sal. Men w ap wè lòt kote m gentan fin mete yo, yo gentan byen pwòp, yo fin pentire. Sa menm, menm, menm. M t ap koupe yon fèy la, epi bay yo vole la, epi m poko netwaye yo. Men pandan ide a vin jwenn mwen, m pa vle l gaspiye, m tou pran l, m ap fè l pou nou, videyo a pou nou. Timoun, goumen pou n pa tonbe nenpòt kote tande. Goumen pou n pa tonbe yon kote n ap fè kòve. Goumen. Priye Bondye pou n pa tonbe kote n ap fè kòve. Apre sa, n a regrèt, n a di Bondye k abandone nou. Poutan se jou nou yo k ap mal pase.